isi a. Pa jwe bagay, pa fè bagay ti bouzen sa ankò. Pa fè radòt sa. Se mwen k gran fanm. Lè w ap Meni cheri, men duel. Patricia Latoutou te bay Hervé Laplante defi pou l te bay African Interview, ebyen defi a leve cheri, epi Djouly li menm li sot kase met nan bò li, bagay yo anpil, banm kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan video a byen rapid. Gade Patricia, pa jwe bagay, pa fè bagay ti bouzen sa ankò, pa fè radòt sa. Se mwen k gran fanm. Lè w ap voye transfè pou gason se 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, 4000 dola, 5000 dola. On nèg ki lwen lè n ap voye kòb pou yo, se kòb sa pi piti kòb nou voye ba on gason, se 500 dola. Patricia, tu es folle ma fille, tu es folle Patricia. Je m'ennuie Patricia la toutu, la toutou, la titine. Imagine-toi ma chérie, ou voye 50 dola ba on gason, ou voye 60 dola ba on gason, ou voye 100 dola ba on gason, epi tou w ap kriye, w ap di w okipe gason. Patricia, ne fais pas ça ma chérie. Vin pran lekòl nan men m, vin pran nòt nan men m pou m moutre w kòman yo okipe gason. Lè w pran yon lòt nèg pou w okipe, lè w ap achte rad pou gason an pa toutou, Patricia, ou konn sa w ap fè, al nan shop, al nan mall, al nan gran mall yo achte rad pou gason. Ou pa ka al nan Temu, Fashion Nova, ti bagay sa yo pou w ap achte rad pou gason. Patricia, je m'ennuie avec toi, Patricia, ne faites pas ça encore, ok? Je répète, ne faites pas ça, pa toutou, Patricia, la tutu. Lè w ap bay gason kòb, se kòb pou bay, e pa ti pay monnen. Oh, ou fè nou wont. Jan fanm ayisyèn mwen yo boss lady, lè y ap bay yon nèg lajan, se lajan yo bay. Non, ou fè m wont, Patricia. Mwen menm ki son malerèz. Lè m ap bay lajan, se lajan m bay, Patricia. Lè gran fanm ap bay lajan, se lajan yo bay. Se pa 50 dola, se pa 100 dola. Sa w remèt mwen an la, yon masisi p ap remèt mwen l. Ou nève m. Lanmèd. Mezanmi ant 2 moun sa yo nou pa konn kiyès kap genyen paske nou wè Patricia Latour te annik bay Hervé Laplante yon presyon li te di Hervé konsa depil ta bay Afriken entèvyou lap fèl konn kiyès ki rele Patricia ok paske li pat dakò pou Hervé Laplante li menm li te bay Afriken entèvyou ebyen jodia la Afriken te live ansanm avèk Hervé Laplante anpil koze pale anpil repwòch t ap fèt, kote Patricia li menm li te kanpe an mèt relasyon, se kòmsi se li ki te bòs nan relasyon sou pretèks li gen mwayen l ka okipe Afriken an, pandansetan tout sa l ap achte sou pou Afriken an mete sou li se ti bagay nan Temu. Antouka mwen menm mwen pa kritike bagay nan Temu paske gen moun ki pa ka achte yon bagay nan Temu pou l mete sou li. Ebyen, jodi an la a, Afriken an sot dezabiye Patricia, li mete l toutouni, li bay tout verite sou li. E manman Afriken an menm kontan paske relasyon sa, li kraze. Paske Patricia li menm li toujou ap voye ti kòb pou Afriken an, e l te fè konnen li p ap bay Afriken an rezidans, e l p ap moutre Afriken an pale kreyòl, sou pretèks pou Afriken an pa konnen kisa l ap regle. So, Jodi an la anpil pawòl pran lari yo dekouvri ke Patricia se foulay li te konn ap fè nan relasyon an, a chak fwa l ap voye 50 dola ba Afriken an, omwen 60 dola, men l pa janm konn voye on 100 dola ni on 200 dola bay Afriken an. Ebyen Patricia te trete Afriken an de papa visye, de ti visye, ti grangou sou tèt 50 dola li te konn ap voye ba li an. Nou konnen kòman rezo a ye, ebyen rezo a nan moman la li tèt anba tout moun leve nan kò Patricia, y ap joure Patricia, yo di Patricia se yon ti sina ki t ap okipe yon Afriken ki te dezespere gason paske te gen yon epòk li te fè konnen li menm li pa nan gason ayisyen se jous an Afrik li te vole al chèche yon Afriken pou li te marye. So, bagay yo anpil guys, bagay yo tèlman anpil m pa konn ki kote pou m kòmanse. E nou wè Djouly li menm, Djouly gaye wonn nan, Djouly antre nan dosye a, l al kòmanse ap met nan lavi Patricia, paske li wè Patricia se bagay ti sina, bagay fanm ki dezespere, ki pa kwè nan tèt li, ke li t ap regle sou rezo a. Ebyen relasyon kraze manman afriken an tèlman kontan la li fè konnen ke li pat ka tann pou relasyon sa te kraze. Relasyon kraze, li kontan, Patricia fè wout li e Afriken still rete an Afrik paske Patricia pat gen okenn ide pou l te bay Afriken sa rezidans. Li te marye ansanm avèk li pou Afriken li te panse pwosesis rezidans li te an kou, pandansetan li pat janm sou rezidans. So, ou menm ki te rive jiske la nan videyo a, pa bliye bay videyo yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje epi randevou pou yon lòt videyo. Ciao!